Amèn. M ap louvri bouch mwen, m ap rele Senyè a. M ap louvri bouch mwen, m ap kriye nan pye Senyè a. M ap louvri bouch mwen, m ap rele Senyè a. M ap louvri bouch mwen, m ap kriye nan pye Senyè a. M ap louvri kè m bay Bondye. M ap rakonte l mizè mwen. Lè m santi mwen pa kapab ankò, ou menm, ou konnen sa pou m fè. Sou chemen kote m pase a, yo tenn pèlen pou mwen. Voye je w toupatou, gade byen. Tout moun pran pòz yo pa konnen m. Pa gen moun ki pou pwoteje m. Pa gen yon moun ki pou pran ka m. Mwen kriye nan pye ou, Senyè. Mwen di, se ou menm ki tout pwoteksyon mwen. Se ou menm ki tout mwen nan lavi sa a. Panche zòrèy ou, koute sa m ap di ou. Mwen fin dekouraje. Delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo, paske yo pi fò pase m. Wete m nan prizon sa a, pou m ka di ou mèsi. Lè sa a, m a kanpe nan mitan moun ki mache dwat yo, paske ou te bon pou mwen. Amèn. Sòm 142, jisko dènye vèsè. Sòm 142, vèsè premye jisko dènye vèsè. M ap louvri bouch mwen, m ap rele Senyè a. M ap louvri bouch mwen, m ap kriye nan pye Senyè a. M ap louvri kè m bay Bondye. M ap rakonte l mizè mwen. Lè m santi mwen pa kapab ankò, ou menm ou konnen sa pou m fè. Sou chemen kote m pase a, yo tann pèlen pou mwen. Voye je w toupatou, gade byen, tout moun pran pòz yo pa konnen m. Amèn. Pa gen yon moun ki pwoteje m. Pa gen yon moun ki pran ka m. Mwen kriye nan pye ou, Seyè. Mwen di, se ou menm ki tout pwoteksyon mwen. Se ou menm ki tout mwen nan lavi sa a. Panche zòrèy ou, koute sa m ap di ou. Mwen fin dekouraje. Delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo, paske yo pi fò pase m. Wete m nan prizon sa a, pou m ka di ou mèsi. Lè sa a, m a kanpe nan mitan moun ki mache dwat yo, paske ou te bon pou mwen. Amèn. Sòm 142, vèsè premye jisko dènye vèsè. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye beni w maten an. Nou konnen se lè pou nou ale kote Bondye. Nou konnen se lè pou nou pwoche bò kote Bondye. Nou konnen se lè pou nou pale avèk li maten an. Se lè pou nou pote fado yo. Pou nou pote inikite yo. Pou nou pote chay ki two lou yo. Pou nou pote l bay Bondye. Avantay ou gen maten an, se paske se Bondye ki nan dosye w la. Avantay ou gen maten an, se paske se Bondye k ap travay. Avantay ou gen maten an, paske reyinyon an se Bondye k ap fè l. Bondye p ap mete w sou kote. M santi pou m di avèk yon zanmi maten an, Bondye p ap mete w sou kote. Gen moun maten an menm ke w wè l te byen avè w, menm ke w wè l te zanmi w, menm ke w wè l te fonksyone avè w, gen yon moman pou l mete w sou kote. Gen. Gen moun maten an, menm kote ou te gen kapasite, yo gen pou yo mete w sou kote. Gen moun maten an, menm kote ou wè tout bagay, se ou menm yo ta kapab rele, yo gen pou yo mete w sou kote. Paske se avèk lòm w ap fonksyone, men Bondye, Jezi w la p ap mete w sou kote. Dosye w la pa nan men lòt moun ke Bondye. Gen bagay sur le plan familial, gen reyinyon k kapab fè pou yo ta fè yon kout gidon, yo planifye, tout bagay te ka aranje pou yo ta mete ou deyò nan sa w ye a. Sèlman yon kout dwèt kapab fè sou ou. Gen kèk moun, pou l fè yon bagay pou ou, fòk ou pa ta fè okenn erè nan lavi ou. Gen moun pou l ta ede w, fòk ou ta yon moun menm ke yo ta fè w sa yo vle, fòk ou pa ta leve tèt ou. Men Bondye p ap gade sa w te fè. Si Bondye ta ale nan erè w yo, o amèn, si Bondye ta ale nan fot ou yo, si Bondye ta ale nan sa w te ye, nan sa w te konn fè, nan pase w yo, o maten an ou pa ta ka pwoche bò kote Bondye. Vin di w maten an, moun w ap sèvi a, moun w ap priye a, moun w ap rele a, li pa lòm. Moun w ap pale avè l maten an, li pa yon lòm. Ou ka ale kote l avèk tout kè w maten an. Ou ka pale avèk li. Gen bagay ou kapab di l, gen bagay ou kapab esplike l. Bondye p ap abandone w. Bondye p ap abandone w. Gen bagay, si se te kot manman w ou ta ale, ou te ka gen yon enkyetid. Si e kote fanmi an ou ta pral chita, ou te ka enkyete w. Men se avèk Bondye maten an. M konnen gen moun ki pa kapab ankò. M konnen gen moun ki atriste sou wout la. M konnen gen moun ki dekouraje vrèman. M konnen gen moun ki pa gen dlo nan zye yo ankò. M konnen gen moun ki touble e se tout bon. Men maten an, reprann fòs ou. Repran kouraj ou. Moun k ap ede w la, moun k ap lonje men ba ou a, moun k ap debloke w la, li pa lòt moun ke Jezi. Gen kèk moman ou gade agoch, ou gade adwat. Ou pa wè solisyon, ou pa wè delivrans. Lè w gade bò kote kapasite a, lè w gade bò kote patwon an, lè w gade nan peyi w ap viv la, lè w gade kòman peyi a ye, konjonkti peyi nou, lè w gade kòman bagay yo ap difisil de jou an jou, o, pa gen solisyon. Men w ap sèvi yon Dye enkonparab maten an. W ap sèvi yon Bondye ki fidèl. W ap sèvi yon Bondye ki pa pran dikte nan men moun. Gen kèk òf yon matant, yon tonton, yon frè, yon zanmi te fè w. Se youn nan fanmi an ki rele yo, ki di yo non. Si w fè sa pou entèl, li p ap bon, l ap gaspiye l, l ap gate l. Men yon moun ki fè yon kout dwèt sou ou, a non, ou se yon vagabon. A non, ou pa konn anyen, ou pa konn jere. Se yon kout dwèt ki fèt ki fè w la toujou. Enhen, gen moun ki te pran tout desizyon pou te ede w. Enhen, gen moun ki te pran tout desizyon pou te ede w, pou te bakòp ou. Oh, amèn. Yon kout dwèt ki fèt sou ou. Men Bondye pa pran dikte nan men moun. Lè se Bondye k ap fè sa moun di, pa ka fè Bondye pa ede w. Amèn. Sa moun di de ou, jan moun konprann ou, pa ka fè Bondye pa ede w. E sa k fè m santi pou m di w zanmi maten an, rete trankil, se Bondye k ap batay pou ou. Ehe, yo ka fè kout dwèt sou ou, men Bondye p ap pran nan sa. Bondye p ap pran nan dikte yo. Yo ka fè pawòl sou ou, men Bondye p ap pran nan dikte. Ya, defwa, ou te ka bouke gen yon chanm kay kote pou dòmi, men menm fanmi an fè yon konplotay la pa wè gen moun ki te konn pale avè w, gen moun ki te konn rele w, gen moun ki te konn envite w nan reyinyon, gen moun ki te konn alèz avè w. Depi lè reyinyon an, gon kout dwèt ki fèt sou ou, yo mete w sou kote. Men pito se lòm ki mete w sou kote, se pa Bondye. E lè tout moun abandone w, lè tout moun lage w, lè Bondye wè se tout bon vre ou pa gen pèsòn, l ap kanpe pou ou. L ap kanpe pou ou. Bezwen yon zanmi maten an ki pa gen pèsòn tout bon. Bezwen yon zanmi ki santi vrèman se tout bon l abandone. Ouvri de bra w bay Bondye maten an. Bondye pa gen plan pou l kite w kote w ye a. Bondye pa gen plan pou l kite w kote w ye a. Bondye gen pou l chanje direksyon, li gen pou l chanje adrès ou. Sèl bagay ou bezwen fè maten an, sèl fè l konfyans nan sa w ye a, ou pa ka rete la. Nan sa w ye a, ou pa ka rete la. Sa ki anfas ou a, ou pa ka rete ladan l tout tan. Nan move enpas kote w ye a, nan move pakou yo, ou pa ka ret ladan l pou toutan. Fòk gen yon temwanyaj, fòk gen yon chanjman. M ka eseye konprann ou gen dezan, ou gen twazan. M ka eseye konprann ou pran desepsyon nan pakou yo, nan move enpas yo. Men pa enkyete, ou pa ka rete la pou toutan. Ou pa ka rete la pou toutan. Depi Bondye pale, letènite anvayi. Depi se Bondye ki pale, depi se Bondye ki pale. Amen. Koube tèt ou maten an, fèmen zye ou. Di Bondye yon bagay maten an. Di Bondye yon bagay maten an. Bondye vle pou pale avèk li. E youn nan rezon Bondye konnen sa w ap travèse a, l konnen move chemen yo, li konnen move enpas yo, men l vle pou pale maten an. Lè l rankontre avèk Batime sou wout la, li konnen Batime se yon mandyan. Li konnen Batime se yon avèg. Li konnen Batime, amèn, pa gen paran, pa gen fanmi. Li konnen Batime lage ozabwa. Men l vle se Batime k pou pale. Li di Batime, kisa w ta vle m fè pou ou? Pran otorite w maten an, pale ak Bondye. Pran otorite w maten an. Lè Jezikri rankontre avèk nonm 38 an, Jezikri vin aprann ke nonm lan la lontan. Jezikri konnen nonm nan pa gen pèsòn. Men l vle se nonm nan k pou pale, li di, sa w ap fè la toujou? Li poze l kesyon, kisa w ap regle la toujou? Nonm nan reponn, li di, Mèt, pa gen pèsòn. Santi maten an, ou gen fanmi tout peyi, men ou pa gen pèsòn. Ou gen fanmi ki gen posiblite ekonomik, men ou menm, ou pa gen pèsòn. Ou gen fanmi ki gen byen, ou gen fanmi ki gen posiblite ki te ka ede w. E sensèman, gen moun k ap soufri. Gen moun k ap pran desepsyon, gen moun k ap pran imilyasyon. Se tou nòmal pou yo ta pran l paske si le plan familyal, bagay yo pa ale byen. Ekonomikman palan, yo sòti nan yon fanmi ki trè ba. Pa gen youn ki ka ede lòt. Se tou nòmal pou yo ta soufri. Men gen fanmi k ap soufri si le plan familyal, yo pa t dwe la paske gen matant, gen tonton, gen manman, gen fanmi, gen frè, gen sè ki gen posiblite. Gen moun manje lakay yo se jete yo jete l. Gen moun lajan se pase yo pase yo sole. Gen moun biznis yo pa gen tan pou yo pase ladan l. Men ou menm kòm sè, ou menm kòm frè, ou menm kòm zanmi, ou menm kòm fanmi w ap soufri. Dans la providence de Dieu. Li konn sa l ap fè pou l mete w deyò. E m santi pou m di w maten an, Bondye ap chache yon abandone maten an pou l lonje men ba li. Bondye ap chache yon san fanmi. Jezi maten an ap chache yon san fanmi. Ap chache yon moun ki pa gen pèsòn. L ap chache yon moun ki abandone. Pwoche bò kote Bondye maten an. Pwoche bò kote Bondye. Dieu de l'univers. Dieu de toute la terre. Doktè nou pa ekselan. Dieu incomparable. Dieu d'amour, Dieu de bonté. Maten an, nou koube nou devan w paske w se Bondye. Nou desann nou devan majeste, devan twòn de gras ou. Paske w se mèt nou. E nou santi pa gen lòt moun ke nou ka pale ke ou menm. Nou santi pa gen lòt moun ki ka ede nou ke ou menm. Nou santi pa gen lòt moun ki ka pase bò kote nou. Se ou menm. Senyè nou di w mèsi. Nou glorifye non w se paske w bon pou nou. Nou ba ou tout glwa se paske w toujou panse avèk nou, toujou rete bò kote nou. Senyè nou ba ou tout lonè, tout louranj ke ou menm sèl ke w merite. Maten an si nou leve ak souf de vi, si nou ap respire maten an, si nou ap viv toujou, si nou pa mouri, si maladi pa mete nou kouche, si nou pa mouri nan operasyon an, si nou pa mouri nan sezaryèn nan, si nou pa mouri nan atak yo, si nou pa mouri nan pèlen ke yo tann pou nou, paske w fidèl, se paske w gran. Senyè maten an, nou desann nou, nou koube nou devan twòn ou. Nou konnen Senyè ou pap lage nou. Nou konnen ou pap abandone nou. Nou konnen ou pap kite nou pou kont nou. Senyè maten an, si ou pat Bondye nou, ki kote nou tap ye? Si w pa t mèt nou, si w pa t yon Bondye ki gen konpasyon, si w pa t yon Bondye ki gen pouvwa, ki kote nou t ap ye? Lè maladi kouvri nou, lè maladi anpaye nou, lè mechan, lè edmi an kanpe kont nou, lè baka soti pou fin avèk nou, ki kote nou t ap ye? Men byennere, Senyè, ou se Bondye nou. Byennere, ou se yon Dye de konpasyon. Byennere ke ou se yon Dye reskonsab. Senyè maten an, nou vini avèk tèt nou koube. Nou vini maten an pou nou pale avèk ou. Senyè, ou se mèt nou. Ou pap abandone nou. Nou vin di w mèsi paske w se Bondye. Nou vin di w mèsi paske w se Wa. Nou vin di w mèsi paske ou gen konpasyon. Maten an gen moun ki pa kapab. Gen moun maten an si w pa pale. Gen moun maten an si w pa di yon mo. Gen moun maten an ki nan prizon, se yon prizon fizikman palan. Gen moun maten an ki nan prizon, se yon prizon espirityèlman palan. Senyè, maten an gen moun ki nan prizon, e lespri yo ki kondane. Moun maten an ki malad, ki sou kabann lopital. Konsa tou gen moun ki pa gen anyen k ap fè yo mal. Men yo pa alèz, yo gen yon malalèz. Gen moun ki malad maten an, maladi yo a kache. Gen moun ki malad maten an, maladi a, Senyè, li rasyal. Gen moun ki malad maten an, maladi a, li konplike. Gen moun maladi yo a si tèlman dwòl, grav, doktè pa ka konprann li, syantifik yo pa ka dekouvri l. Senyè, maten an, gen moun ki oblije pa ka di moun ki maladi yo fè. Senyè, nou konte sou prezans ou. Nou konnen lè w pale, etènite anvayi. Nou konnen lè w pale, pa gen moun ki kapab mete opozisyon. Nou konnen lè w pale, pa gen moun ki ka di non. Maten an, gen moun si w pa lonje men ba yo, y ap peri. Maten an, gen moun si w pa lonje men pou yo sòti kote yo ye a, y ap nwaye, y ap pèdi lavi yo. Gen moun, Senyè, ki pa ka leve pye yo ankò. Gen moun ki pa ka ouvri bouch yo pou yo pale ankò. Gen moun maten an, lang yo plen bouch yo. Gen moun ki, Senyè, nan wout la, yo nan fènwa agoch adwat. Nou leve yo ba ou maten an. Nou leve yo ba ou maten an. Gen moun ki malad, yo pa konn kisa pou yo bwè ankò. Gen moun ki pa konn bwè konprime depi yo fèt, men yo rive nan yon moman yo oblije. Yo lage yo nan konprime, lage yo nan siwo. E maladi a si tèlman rizib, maladi a si tèlman rizye, li pa gon pozisyon fiks, li bò tèt li, li bò kou l, li bò do l, li nan senti l, nan pye, li nan vant. On bò tèt fè mal, bò goch, bò dwat. Dèfwa tèt la fè mal, sèlman e nan fon an k ap fè yo mal. Sèlman yon bò tèt. Men moun maten an pa ka sipòte ankò. Lè se pa do a, se tèt la. Lè se pa tèt la, se vant lan. E estoma, se senti a, se pye a. Senyè, maten an, ou se Bondye. Lè ou pale, letènite anvayi. Gen maladi, Senyè, menm non yo nou pa ka konnen. Gen maladi k pa vini pou nou, Senyè, men edmi an pase, Senyè, pou l mete l nan kò nou. Gen moun, Senyè, se nan yon batay ke yo te ye, depi yo resevwa fwakti nan dòmi, yo resevwa yon kou, e konsa yo leve avèk tèt fè mal la, avèk do fè mal la, avèk pye fè mal la. Senyè, nou konnen w se Bondye. Sa ki lopital yo, sa ki nan prizon yo, sa k ap soufri yo, se vizite yo. O non de Jezi. Dans le nom de Jésus.